lè l te nan Latibonit la, pandan l nan prizon an. Lame Anel Joseph la deplòtonnen, bay yon egzibisyon yè maten, avan yè maten, nan Machan Desalin, tout moun met men nan tèt. Pou yo wè yon bagay konsa. E premye fwa nan istwa, m wè y arete yon chèf gang, epi patizan l yo e pa mawon yo mawon. Se konfwontasyon y al fè avèk lapolis. E m tande n ap pale pou mennen Anel nan tribinal. Veye zo nou tande. Veye zo nou. E nèg li yo ap pare la pou yo vin pran l nan men nou. Bon enfòmasyon vant bèf ke m ba nou la. Donk finalman mesye, abse a pete nan figi nou. Fòk nou rann nou kont ke nou se yon bann initil, hein, k ap gaspiye kòb yon peyi pou granmesi, k ap gaspiye gwo kòtèj, sekirite pasi pala. Yon bann voryen, yon bann bouda chire n te ye. Yon bann bouda chire k pa t kanpe sou anyen. E leta ta dwe bay peyi a yon kout men tou, si leta a tou pa t yon leta vwayou, menm jan ak tout lòt vwayou yo. Kòman w konprann pou yon leta ap peye dezyèm, twazyèm rezidans pou yon nèg? M tande tout minis, tout sekretè deta w tande k vin la, nèg la pa t ka manje, pa t ka manje. Rezidans li se Vivi Michel, se Laboul, se Montay Nwa. Men lè nou pran tout, nou tout konsa, Nou rezime nou an Montay Nwa, an Tomasen, an Vivi Michel, an kouman Bèlvil, an kouman lòt bagay la, kouman l rele ankò? Ou di Laboul deja? Kote kay Gracia a, kote l ye li menm? Vivi Michel? Donk, se ke se nòmal. N ap plenyen nou pa gen kòb, n ap plenyen nou razè, nou gen 5 depatman, paske pou sa m di 5 depatman? Matisan se depatman Lwès, Matisan se Fontamara, Matisan se Gresye, Matisan se Mèje, Matisan se Maria, e depatman Lwès se Maryani, depatman Lwès se Lewogàn. Alò Matisan ankò depatman Lwès. Li se Grandans, li se Sid, li se Sidès. Pou nou livre l konsa vre mesye, epi nou rete nan konfò nou, depi nou fini nou moute Vivi Michel, nou moute Montay Nwa, nou moute Laboul, e leta k fè sa tou. Li pran bann bouda chire k t ap manje pen ak rache, yo pran yo fè yo minis, fè yo sekretè deta, epi retire yo nan pèp lan, poukisa Fontamara gon pil kay yo pa ka lwe yon kay Fontamara pou direktè lapolis la? Si yo ta lwe yon kay Fontamara pou direktè lapolis la, omwen mwen menm tou pami diri m ta goute, ti wòch ta goute dyès. Lè direktè a pral pase sou wout la, yo t ap mete yon kòtèj sou wout lan, malerèz ki sot lavil lan, li t ap antre lakay li. Etidyan ki Lewogàn ki nan inivèsite Pòtoprens lan, kòm direktè lapolis la pral pase sou wout la pou l al lakay li Fontamara, omwen nou menm tou nou ta pase tou lè l fin pase. Poukisa menm leta sa a pa ka lwe kay pou minis yo? Gen bèl kay Fontamara, gen bèl kay Matisan, gen bèl kay Gresye, gen bèl kay Maryani, nèg ki gen kòb fè. Poukisa leta a pa lwe kay sa yo tou? Voye enpe epav la. Omwen yo menm tou lè yo pral lakay yo, lè y ap vin nan maten, mwen menm m ap pwofite pou pami diri. M se moun tou. Yo rezime peyi a an Montay Nwa, kounye a depi ou pa nèg Montay Nwa, ou pa Laboul, ou pa abite Tomasen, ou pa abite, ou, a, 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 suivez mon regard. Gade pou wè, chak aprè midi, sou wout Dèlma gen polis, pa vre? Ou jwenn Dèlma 60, ou jwenn Dèlma 75, ou jwenn Dèlma 33, pase otorite, se wout otorite pral pase. Wout Kanapevè lan, gen polis, gen polis, prezidan pral pase, li pral pase bò Natcom, li pral moute, li pral pa, tout wout la gen polis, se nòmal. Senatè entèl, se la l ap moute. Vivi Michel, Belleville, gen polis. Men pouki sa, sa moun, moun ki pral met tèt ou bò teyat, se epav ou ye, se malandren ou ye. Se menm moun yo, yo kite nou ba yo. Men non, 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 m ap tou di nou, tout moun anba yo pa menm moun. M pataje pèn nou, fanmi jèn enfimyè sa. M pataje pèn jèn gason Unibank sa. Leta, ou fèk kare razè. Si w imilye yon vwa ki rele 5 depatman jewografik yon peyi. Lòt la ekri sou paj li maten an, e lè m fin li li, li di, Wè sa l di sou paj la. Se gen lòt jèn ki ekri tou, m pap gentan fin li tout sa yo ekri. Martissant, le trait d'union entre la vie et la mort, ainsi va la République. E se pa sèlman pou rezidans prive yo otorite yo kite zòn sa yo te ye nan yon tan e yo pa deside retounen la, se batiman piblik yo tou. Pa egzanp, gen anpil nan biwo leta yo, ministè yo. Dayè, ministè a konn yon kote, epi biwo minis la nan yon katye rezidansyèl. Wi, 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 wi. Nan yon katye rezidansyèl. E gen de ministè. E zòn li ye, zòn moun sal. E gen de biwo, zòn moun sal, zòn epav. Gen pisin. Gen de biwo mwen gen pisin nan lakou a. Anplwaye yo pa nesesèman itilize pisin nan. Se de kay prive, moun nan jwenn yon dil a leta. Epi li pase leta kay la, ou pa konn nan ki pri. Ministè edikasyon nasyonal li nan 14 ou 15 lokal. 14, 15 lokal. E jan m wè bagay la prale a la, sanble nou menm sou boulva ki parèt des emmerdeurs emmerdants, m pral antre nan lojik je wè bouch pe a. M pral antre nan lojik jounalis konplezan. Paske on moun ki, on ti klas gen moun nan moun ou nan peyi Dayiti, men gen de batay k ap mennen la jodi a nan sosyete a. Moun yo sispèk ki pa gen twòp tach, y ap chèche tach pou yo avili l. Mwen menm m ap di l, li mèt papa m, li mèt se prezidan de la repiblik la. Depi non w manke enplike nan trafik kidnaping ou vin dè mikwo m nan la, pa gen griyen dan nan sa. Kidnaping wi mesye. Se pran on moun de kont gre li, ou fèmen l on kote, san bwose dan l, san fè twalèt de ba l, san benyen, pou ap mande lajan l pa posede pou fè bè, pou fè richès ou, achte bagay, egzibe, nèg vann, achte bòt tan kòb, men sa m pa, mwen ba l on nèg rale on bout kòb, menm kanmarad la rale on bout kòb, l ap chante epi l ap konte on bout kòb an ameriken. Alò, epi w apovri yon gwoup moun. Pou m pou m ta rive nan yon faz konsa, m nan griyen dan avèk yon jan de bagay konsa. Wè kidnaping avèk vyòl. Mesye, nou pa bay blese m konsa. Lè m wè sa m ye nan yon sosyete, yon djentlemenn nan tranp mwen, pou yon gwoup de moun pran yon moun fè l di ke Bob fè, mwen fè vyòl! Vyòl pou pran yon moun san konsantman l. Ou swa w bat li, swa w mare l pou w kouche l, pou w al nan relasyon ak li. Ke kòm kidnaping nan, ki fè l pa gen menm sò avèk kidnaping nan, kidnaping nan gen ranson ladan l. E sa fè depi yo jije yon nèg yo jwenn ki enplike nan kidnaping, se pèpetite. E, mezanmi, sosyete a rive nan yon kafou, kèlkeswa respè m te gen pou moun, depi se nan bagay sa yo lonmen non, kèlkeswa apatenans familyal m ta gen avè w, m pa nan griyen dan avè w, la pa gen rans mèt la. Pa gen konplezans la, pa gen griyen dan la. Gon bann moun ki pòv, gon bann moun ki te. Ki enplike nan kidnaping se pèpetite. E mezanmi, yon sosyete a rive nan yon kafou, kèlkeswa respè m te gen pou moun. E Guerrier, si w pa gen yon kòmantè avan n ale nan aktyalite a, e vrèman, e malgre nivo ensekirite sa, donk chif yo kontinye montre kantite moun k ap mouri sou wout yo plis ke moun ki ap mouri pa bal yo. Nou pa konnen si n ap rive nan egalite a, men pou lenstan chif yo montre sa, piske yè dimanch lan sèlman, genyen 10 moun ki, anfèt, gen 11 moun ki mouri nan yon aksidan ki rive sou Grandans peyi a, men se pou yon sèl aksidan, 17 moun mouri antou, e chif sa yo, se pa de chif ki egzak, paske gen posiblite pou ta genyen de lòt aksidan ki pa anrejistre. Donk, bilan aksidan an, n ap vin avèk li jan nou fè li chak lendi maten pou dènye semèn sa a. Li lou anpil selon òganizasyon Stop Aksidan ki resanse yon total 31 aksidan soti 29 jiyè pou rive ayè 4 dawout lan pou sèlman jounen ayè dimanch lan. Jan nou di li, genyen 17 moun ki mouri nan aksidan, yon total 5 aksidan, aksidan ki fèt sou Dichiti a nan depatman Grandans peyi a gen 11 moun ki mouri. Òganizasyon Stop Aksidan resanse la yon total 31 aksidan jan nou di li la, aksidan ki enplike plizyè gwo kamyon. Genyen 24 moun antou ki mouri pou peryòd soti 29 jiyè pou rive 4 out lan. Moun sa yo mouri sou plas oubyen nan moman yo t ap transpòte yo lopital. Selon menm chif ki gen pou wè ak aksidan pou peryòd soti 29 jiyè pou rive 4 dawout lan, genyen 119 viktim, 95 blese. Aksidan sa yo, Guerrier, yo anrejistre nan zòn Tranon, nan Mirbalè, Dèlma 48, San Fil, wout Ayopò, Laboul 12, Jakmèl, Pòtay Leyogàn, Taba, Ti Rivyè, Latibonit, Mayigate, Lenbe, Wanament, Pèleren, 44, epi Fondero nan Dichiti, Fontamara 43, Bèlè, Dèlma 60, Latan. Donk vwala pou aksidan.